Jodi a, tout nèg ki se bandi nèt. E se Louko Desir k ap pale avè nou. Si n te nan konkòday avèk Etazini Damerik, jodi a fò n konnen ke Etazini Damerik lage nou. Kounye a degaje nou mesye pou nou goumen, paske lapolis gen bagay nan men l. Dwòn kamikaz. Ou wè sa nou wè la, sa se rans. Grenn dwòn kamikaz nou wè, ou wè sa se rans mesye. Mare senti nou pou nou goumen paske Etazini lage nou. Pa bliye madam mesye, tout fòs bandi yo te gen la se sou Joe Biden. Ebyen jodi a genyen Donald Trump ki prezidan. Et le président Donald Trump est censé fatigué avec la question d'Haïti. Ebyen jodi a la, pa bliye madam mesye, lè w di Etazini Damerik, lè w di kriminalite ou pa ka pa wè CIA, ou pa ka pa wè FBI. Fò n konprann ke jodi a la, CIA pa ka pa gen men l nan sa k genyen an Ayiti a. Ok? E jodi a la tou, si n konprann entèvansyon k fèt nan fyèf Babikyou, egalman nan fyèf Izo, se paske jisteman gen yon lòd ki bay yon kote. Madam, mesye, mwen menm Louko Dezi, se analize ke m analize. Apati de sa k pase pandan wikenn nan, ou menm ki se sitwayen ayisyen ki nan zòn bandi, si w ka kite zòn sa a pwovizwaman, kite l. Si n ka kite, si nou ka kite zòn sa a pwovizwaman, kite l. Paske jodi a lòd la bay, ok, gouvènman ayisyen gen lòd pou l atake bandi yo nan fyèf yo. Gouvènman Ayiti a, ayisyen gen lòd. Se sa pou n konprann. Se sa pou n konprann. Mentnan, sa k pa pase? Se vre ke sa k pase pandan wikenn nan, li se yon kou rate, anfèt. Kou rate a paske moun t atann ke lapolis ta pral mete men sou Babekyou. Men kanmenm, loperasyon de lapolis, li destabilize baz Babekyou a. Ou mèt di sa w vle, Babekyou fè videyo, ekip li avè l, men li pran kou. Paske gen de sòlda ki te enpòtan pou li, ok, sòlda sa yo, yo tonbe. Li pran kou. Izo pran kou. Mentnan, èske lapolis pral kapab kenbe konstans sa a pou pa kite nèg yo anpè ditou? M pa konnen. Men, jodi a, li klè ke gon lòd ki bay yon kote, gon lòd ki bay yon kote, ok, pou atake bandi yo nan fyèf yo, madanm, mesye. Mentnan, nèg sa yo la, yo pral batay. An nou rete sou kesyon lapolis la. Sa k pase pandan wikenn nan? Mwen di n, li ka vin frajilize lapolis la. Paske, si se yon operasyon k planifye san Normil Rameau, e selon tout enfòmasyon, Rameau pa tèlman te enplike nan kesyon operasyon sa, nan task force la. Se tande l tande. Sa vle di ke y a un problème sérieux. Paske pa bliye mwen toujou di nou, Normil Rameau li se yon direktè jeneral de la police, li se yon ansyen DCPJ, li gen des polisye ki nan la police la ki rete atache avè l. E ki pap janm kite Normil Rameau. Lè yon operasyon planifye an deyò di direktè jeneral de la polis e moun k al fè operasyon yo se moun ki sou kòmandman direktè jeneral de la polis la. Erezman pou Normil Rameau, objektif operasyon se te kidnape oubyen se pa kidnape non, egzekite Babekyou. Yo pa rive fè l, yo pa atenn objektif yo. Kounye a, Normil Rameau kounye a kòm direktè jeneral, l ap gonfle ponyèt li, l ap bat lestomak li. Paske l ap di ke nou t al fè l san mwen, sa n te panse. Ban m di nou yon bagay, m gen 16 moun Ant granmoun ak timoun ki blese. 16 moun ki blese e ki mouri. M pral fè antèman yo. M ap fè antèman moun ki mouri yo. M pa gen sòlda k mouri. Men m ap fè antèman moun zòn nan. Timoun nou touye yo. Men aprann sa. Ou tande? E DJ Fils-Aimé, konsa w rele. Moun k ap swiv mwen depi 2018, nou fè pi eksperyans mete m kote m ye a. Nou konn depi m pran frap, m bay frap. Gen 16 moun, ant granmoun a timoun, e ke lè dwòn nan tonbe dèyè m nan ki blese, e gen k mouri ladan yo. Epi tout moun ranje kò nou pou repons lan. M pa bay repons non. M pa bay repons pral vini. Lè repons pral vini, repons wi. Tande? Lè m pral bay repons, repons. Repons m pral ba nou. Ok? Antouka, grenn sa m ap di nou, e m vle nou konprann. E sa bay moun nan, yè men yo. E yo bay bay sou tèt li yo. Ah, men mesye sa yo, men an m fè sa. Ah, sa yo, men yo wi. Vini. Ah, sa yo mwen, m pral bay repons monchè. M poko bay repons. M pral bay repons yo. Èske w konprann? Bilan operasyon an. Sispann peye moun. Ramo menm, ranmase diyite w menm pou yon djòb, pa kite nèg yo ap blaze w. Nèg yo e plas wa yo bezwen. Mwen m vin gen pwoblèm avèw m di w e paske m wè w ou pran yon djòb ou kite moun ap imilye w. Men nan nouvèl Ayiti n ap pwone a, nan chanjman nou ap pwone a, ou tal. Manti ki mennen peyi a kote l ye la. Enterè pèsonèl ki mennen peyi a kote l ye la. E sèl sa k ka retire peyi a kote l ye la li rele dyalòg. An nou pale menn. An nou chita, an nou di sa nou bezwen youn ak lòt. Nou wè manti n ap bay tèt nou. Manti. Manti. Tiye Babekyou, tiye Izo, tiye Lanmò 100 jou, tiye Krisla, tiye Jeff Rolois, tiye chen mechan sa p ap mennen nou okenn kote. Nou tiye Wa Mikado li p ap mennen nou okenn kote. Nou tiye Jan Gadi, Chalè, Bout Janjan li p ap mennen nou okenn kote. Nou pa tiye Adèle Joseph, nou tiye Luckson sa pap mennen nou okenn kote. Kounye a aranje nou. Aranje nou, jodi a 3 mas. Jodi a 3 mas 2025. Aranje nou pou lè repons la ap vini. Nou pran vye Morvan, yon nèg yo met deyò pou vòlè. Wè sosyete a, e sa ki fè m, gade,